Kisa ki rive lè yon enfeksyon ki nan vwa irinè yo, sa vle di vesi, irèt avèk iretè, al atake ren yo? Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou nou la avèw e nou kontan pou nou pote nouvo videyo sa pou ou. Menm jan tit la gentan anonse la, nan videyo sa, ou pral aprann anpil bagay sou enfeksyon irinè. Rale ti chèz ba w pou w aprann jodi a. Pa bliye w sou chanèl Konesans Zoom nan. Konesans Zoom se yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa ki gen rapò avèk sante w. Se yon chanèl ki la pou l ede w e se yon chanèl ki preokipe l de sante pa w. Si w fèk vin chanèl sa, n ap mande w tanpri abòne avèk nou e pataje videyo sa. E si toutfwa ou nan fanmi sa, n ap mande w tanpri pataje videyo sa avèk kèk zanmi w konsa tou pou yo menm yo ka aprann de sa nou pral pale yo. Ret konekte, nou pral kòmanse. Yon enfeksyon nan aparèy irinè ou li ka atake plizyè ògàn nan sistèm irinè la. Sa ki vle di nan vesi a, vesi a ki se rezèvwa ki kenbe pipi a, nan ren yo, nan irèt la ak nan pwostat yo. An jeneral, medam yo gen plis tandans pou gen enfeksyon ki rive nan vesi a. Lakay fanm, meya irinè la li menm li tou pre anis la. Pa bliye ke meya irinè la se kote pipi a li menm li soti a. E anis la, se kote ki gen anpil bakteri. Bakteri sa yo pase nan irèt la pou yo kapab al antre anndan vesi a, apre sa pou y al miltipliye nan irin nan. E sa li menm ki pral vin lakoz gen yon enfeksyon irinè. Nan ka lakay gason yo, yo respektivman pwoteje akoz ke longè irèt pa yo a li menm li plis pase pa medam yo. E enfeksyon nan aparèy irinè lakay gason yo ka evantyèlman devlope nan ka si ta gen yon prezans yon timè, pa egzanp yon adenôm oubyen yon kansè ki twouve li nan pwostat gason an. Kounye a, kisa moun nan ap santi si li ta gen yon enfeksyon irinè? Lè ou gen yon enfeksyon nan aparèy irinè ou, jeneralman, moun sa li menm l ap santi yon bezwen ijan avèk souvan pou l ale nan pipi. Moun sa a l ap pipi an ti kantite. Moun sa a li menm l ap santi yon doulè nan moman pipi a l ap soti a. L ap wè ke pipi a li menm li gen yon aparans twoub. Pipi sa li menm li ka chanje koulè. Moun sa li menm l ap wè yon koulè wouj vif, yon koulè woz. Li ka wè pipi l tou li yon koulè mawon. Pipi moun sa a tou l ap gen yon sant ki fò. E moun sa li menm li ka santi ke l gen yon doulè anba ti vant li, sa nou rele basen an. Lè yon moun remake ou gen sentôm sa yo, li vin plis ijan pou ta al wè yon medsen rapid rapid paske sinon sa li menm li ka vin pi mal. Kounye a, m konnen w ka ap mande m ki faktè de risk ki kapab agrave yon enfeksyon irinè lakay yon moun. Men premye bagay m vle w konnen, m vle w konnen ke lè bakteri sa li menm li antre nan aparèy irinè a epi li vin agrave vesi a, yo rete koz prensipal pou yon enfeksyon irinè. Kòm se fanm yo ki plis afekte pa enfeksyon irinè la, gen kèk faktè ki ogmante risk pou medam yo menm pou ta vin agrave enfeksyon sa a lakay yo. Premye bagay n ap wè, n ap wè ke irèt la li menm li kout lakay medam yo. Sa ki vin fè ke risk la li menm li vin ogmante pou bakteri yo pou yo ta rive nan vesi a pi rapid ke posib. Si moun nan li menm l ap pratike sèks souvan, sa vle di yon aktivite seksyèl ki frekan, sa li menm li ka ogmante risk pou bakteri sa li menm li ka moute nan vesi a. So se sa k fè, depi moun nan ta gen yon enfeksyon, yo konseye l pou l ta trete enfeksyon an avan menm li fè pratik seksyèl yo. Si moun sa li menm li nan menopoz, paske pandan menopoz la, nou gen estwojèn nan li menm ki bese. Sa ki lakoz ke gen chanjman nan aparèy irinè la e ki vin ogmante risk pou ta genyen enfeksyon yo moute nan vesi a pi rapid. Èske gen yon konplikasyon nan enfeksyon nan aparèy irinè w yo? Yn fwa ke ou menm ou trete enfeksyon an, li ra pou ta wè konplikasyon yo. Gen kèk tretman ki pral enplike nan pran dè antibyotik, oswa tou ou ka pran remèd natirèl. Men konsa tou, si tout fwa enfeksyon sa li menm li pa trete, li ka vin genyen gwo konplikasyon sou sante w. Tankou, moun sa li menm, li ka vin genyen enfeksyon a repetisyon. Moun sa li menm, li ka vin genyen yon domaj nan ren li akoz ke yon enfeksyon renal ki egi oubyen ki kwonik. Yon moun ki gen yon enfeksyon irinè ki pa trete l, moun sa tou, li riske si l ap pote yon timoun, pou timoun sa li menm, li ka fè fos kouch avan menm ke timoun sa li menm li atenn matirite li. Gen sa tou ki rele pyelonefrit la, ke m gen pou m fè yon videyo sou li, sa tou li kapab rive akoz ke moun nan li menm li genyen yon enfeksyon ke li menm li pa trete. Kisa yon moun ka fè kòm prevansyon pou evite li genyen enfeksyon nan aparèy irinè li? Gen anpil bagay yon moun ka fè pou evite l ta genyen enfeksyon nan aparèy irinè li. Se pou sa nou menm medsen yo, nou rekòmande moun sa yo pou yo ta fè tout sa nou pral site la yo. Bwè anpil dlo pou kapab dilye pipi yo, epi asire w ke w al pipi souvan, konsa pou ka kouri dèyè bakteri ki petèt te ka twouve yo nan vesi a deja. Lè w ap lave oubyen w ap siye vajen an, kòmanse soti pa devan pou w ale pa dèyè, e pa tounen pa dèyè pou w vin devan, men se de preferans soti devan pou w ale pa dèyè. Sa ka pèmèt ke bakteri ki genyen nan anis yo, yo pa tounen vini nan vajen an. Yon lòt bagay ankò pou fè, se pou w eseye pipi chak fwa w sot fè bagay. Evite tout pwodui de netwayaj yo. Sa m konn tande moun ap pran vinèg, moun ap pran klowòks, moun ap pran mistolin pou lave vajen. Mezanmi, evite bagay sa yo. Konsa tou, ou ka pran remèd natirèl, tankou lay avèk pèsi. Si w vle tou, ou ka pran diiretik yo, tankou konkonm avèk seleri, ki yo menm elimine bakteri ki nan aparèy irinè la, gras avèk yon anzim anti-enflamatwa ke yo menm yo genyen nan yo. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa l te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. Pa bliye prensip la se, like videyo sa si w te renmen l, pataje l, e abòne avèk chanèl la pou w pa rate pyès nan nouvo videyo nou genyen pou nou soti yo. E di nou nan yon kòmantè kòman videyo sa li menm li itil ou. Nou te vrèman kontan pou nou te la avè w, nou di w mèsi paske w t ap gade videyo sa. N ale, e n ap rewè nan yon lòt videyo.